Kijan w kapab telechaje yon videyo sou Facebook? M jwenn anpil moun mande m sa, m te deside fè yon ti videyo pou m ka aprann nou sa rapid rapid. Si w poko abòne avèk chanèl la, klike kounya pou fè sa, yon fason pou sipòte nou, pou di nou ke w renmen travay la. Ou prale sou Play Store, ou pral telechaje aplikasyon sa, w ap tape F Downloader. F Downloader. Epi w ap telechaje aplikasyon sa. Lè w fin telechaje l, wè. Lè w fin telechaje l, w ap antre sou li. Lè w fin antre sou li, se li k ap ba w posiblite pou telechaje videyo Facebook. Li la pou videyo Facebook sèlman. Si w sèlman moute sou Facebook, ou p ap ka pran videyo a. W ap antre sou li avan, epi w klike ouvrir Facebook. Epi, w ap peze pataje. Epi w ap kopye lyen videyo a. Lè w fin kopye lyen an isi, epi w ap tounen. Epi w ap klike la, ou kole lyen an, e ou peze coller le lien. Otomatikman l ap mache. E ou peze ti flèch sa yo, l ap kòmanse download, otomatikman l ap mache pou kont li. Téléchargement avec succès. Kounye a la m deside al sou galeri pou m pwouve ke mwen telechaje videyo a. M klike sou galeri. Videyo. Men videyo m sot telechaje a sou Facebook. Se tout sa m t ap aprann ou jodi an. M espere ke w te enjoy sa. E si toutfwa w gon bagay ou pa konprann, kite yon kòmantè. E si w poko abòne ansanm avè m, klike kounya pou fè sa, pou w pa rate lòt videyo m yo. Tchaw tchaw, babay pou yon lòt videyo.